yon Mongòl. Fè m pale de li. M te pwomèt moun yo, m ap pale de Mongòl la. Ok. Medam, mesye, mwen pral pale de yon Mongòl ki rele Kè Lafè. Mwen sonje an 2022. M poze w yon kesyon, if I may. Sa vle di, ou pran yon segman anndan. 3 minit, 3 minit, 3 minit. Ou pran yon segman anndan show a. Non, li pa anndan show a, kote show a. 3 minit. Ou pran yon segman anndan show a pou adrese yon bagay. On Mongòl, on Mongòl. Kite m fè bay Mongòl la yon vizibilite. M sonje an 2022, medam, mesye, mwen te nan Hampton Inn Hotel. Daly Estenval te envite randevou a Diyosa nan bal Djakout Number One. Li te 6 è di swa. Nou chita nan lòbi a, nan yon high table. Nou te gen yon boutèy wiski Glenlivet. Papito Monpwen te vin wè Dadou li pote pou li. Nou kòmanse ap bay blag, n ap bwè boutèy la. Kèlke minit aprè, kisa menn? Yon pèsonaj antre 58 ou 60 an ki nou wè k ap parèt e l ap pale nan telefòn, men m plis wè s on mongòl k ap pale ki gen yon sans mongòl, yon bouch arid, lè m di nou bouch arid, kisa sa vle di? Bouch la sèk, li blanch, epi misye rive devan an, misye gade nan kwen an, li wè nou twa chita, misye di Dadou! Apre misye vini, li salye Dadou, apre lè misye rive sou mwen, misye pral ban m yon salitasyon reveransyèl. Sa k salitasyon reveransyèl la? Misye ap ban m lamen, li bese tèt li atè, li di m Venus! Apre m gade Dadou, men lè m di nou bouch arid la, gen yon sant ki degaje. Sa deranje m, m di Dadou, ki moun sa? Dadou di, se Kè Lafè monchè. M di, oh! Sa se Kè Lafè. M ap kite w arès emisyon an, kounye a ou non, sa se Kè Lafè. Sa se Kè Lafè, nèg m konn wè, on nonm m konn wè k ap pale tenten anba videyo, randevou, bagay. Misye di, ah monchè, bagay koze. M di, sa k pase menn? Ou pa pè pou w kanpe la? Si nèg yo wè w kanpe avèk nou. Misye di, ah, monchè, sa w di a se vre wi papa. Nèg sa yo tèlman jalou, e se te peryòd, medam, mesye, Cisco de Basse te gen pwoblèm avèk batè Klass la ki te rele l nan telefòn, aprè yon bato New Look yo te ale, misye di, monchè, nèg sa yo tèlman jalou, aprè bagay a Cisco a, m ale nan next bal Klass ap jwe, mwen m rive nan bal la, m salye Pipo, Pipo ban m fredè, m salye batè a, batè a fè kòmsi l pa wè m, monchè, depi lè sa, m pa ale nan New Look ankò. Misye kòmanse pale. Nou ofri misye kleren, misye bwè, misye di nou se yon mizisyen djakout wi, m vin tcheke la, paske m gon soulye m vin vann misye la, efektivman misye te gon sak nan men l ki make Blue Mendez, se soulye l te vin vann mizisyen an, men m pa pral di nou non mizisyen paske mizisyen an li pa konsène de sa m ap di la. Misye al jwenn mizisyen an, lè misye ap retounen, te gen yon dam ki vin salye nou tou. Menm kote misye parèt la, misye wè dam lan, misye di, a, mesye, m p ap rete non, men sèlman, m gen soulye pou vann la wi. Nou pa okipe misye. Dam lan di nou, ou konn poukisa l pa vini la a? Se paske s on nèg, nou toujou ap pral travay Bouklin ansanm chak maten. N ap pran tren ansanm, li pa wè ki moun pou l te renmen, se mwen. Li kòmanse blage m. Lè m di l m konnen w gen madanm, misye di m, ò, Bèta, Betty, Betty, Betty chaje ak nèg, Betty gen nèg li Boston, sa m pèdi nan Betty? Dam lan al avè l pi lwen. Dam lan di, bon, chak maten, m ap pral nan lopital la, la, ou menm ou pral travay nan pakin lan, la, se mwen w bezwen kòm mennaj. Ou bezwen vin manje ti kòb la nan men m? Misye, dam lan di, misye di, bon, se nou pou ki okipe m. Yo vin pa, dam lan pase nan tenten. Kounye a la yo vin zanmi. Jiskaske li ta pral pran 500 dola nan men dam lan pou l te vann li yon valiz ki koute 1200 dola. Depi lò, chak fwa dam lan rele nan telefòn, li pa jwenn li. Lè dam lan wè l nan otèl la, lè misye ta pral vin jwenn nou, misye oblije kouri l ale. Lè m rive nan bal la, se nou menm ki t ap filme, pandan m ap sòti sou Kare Djaz avèk yon kamera, gon nèg ki frape do m. Lè m gade m wè se misye. M pa okipe l, paske se yon nèg ki konn ap ekri bagay anba live mwen. Se pa paske yon koyensidans te fè w vin chita sou tab kote n te ye m fè w kado yon ti gwòg pou w di m ke m gentan zanmi w. Epi, m pral vin konnen ke misye se yon nèg se sa l toujou fè, se pale moun mal, se di tenten sou moun ki bò kote l. M pral vin konnen anplis, kesyon de soulye, kesyon de valiz yo, wi efektivman se bon bagay yo ye, men se bagay vole. Kote misye pran yo se nan Blo Mendez. Se nan al pase kredi kat. Se nan al tann yo nan parking. Se sa misye fè. Misye se yon nèg ki tèlman bay manti sou moun ki akote l, paske se pou sa m pa t reponn misye nan bal la lè l vin frape do m lan, paske si w avèk nèg Klass yo nan nivo sa, pou w gentan vin pale mal nèg yo a se pwen, m twouve gen yon pwoblèm. Se yon nèg ki danjre. Sa k pral pi di, èske n konnen? Nan dènye bal ki te fèt Nouyòk, bal ki gate KPS avèk Polo Pye Nwa t ap fè. Èske w konnen misye gen yon zanmi komen m gen avè l? Se misye k premye vann ide, se depase fèt la depase nèg yo. Nèg yo gate fèt la paske yo pa t gen ase de manje. Chak bagay, gen de bagay m ap konnen de Klass, se zanmi komen sa m toujou rele epi li rele misye, misye bay koze a jan l ye a wi. Se yon nèg ki tèlman landjèz, ki pale mal mal fanm li, paske se yon nèg, pi gwo pwoblèm misye, èske n konnen se premye fanm li te marye avè l la? Fanm lan ki t avè l paske fanm lan bare misye anndan kay li avèk gason parèy li ka pral vin mete l. Tande, ou wè kòman ou pran cho kounye a la. M ap fini l, m ap fini l. Ki vin mete l nan sitiyasyon sa. Ou mete l nan lo vibrasyon pou ap ban m sa. Pou ap remèt mwen sa. Èske w konnen, èske w konnen Ti Joël avoka. An serye man. Ti Joël avoka, se imilye l ap imilye misye. Nou konn poukisa? Misye te toujou ap make Ti Joël. Lè Ti Joël poko te anyen. Jiskaske misye te menm arive pouse Ti Joël nan yon bal. E nèg Ti Joël ta pral rive sou misye. Yo tape l. Lè afè misye vin pa bon, Ti Joël bay misye yon djòb kòm mesaje lakay nan yon kabinè davoka yon zanmi l, pou l imilye misye, pou di misye men nèg ou te konn ap anmède a, kote Ti Joël soti nan pwovens. S on nèg ki efèktivman ki gen gwo rèv. Lorsqu'il s'agit de lekòl, li genyen voulwa men pa gen pouvwa. Men lorsqu'il s'agit de vòlè, li gen ni voulwa ni pouvwa. Paske s on mongòl, ou wè s on nèg ki gen yon elokisyon lou. Lè w gen elokisyon lou, s on mongòl. Ou wè djòl la on ti jan vire, se mongòl la pur. Alò, m ap di moun yo.